Choz di, choz fèt. Pawòl la di, pwomès se dèt. Madam Wilmide Justin te pwomèt legliz katolik Sen Lwi Wòdfrans nan komin Sen Lwi di Nò tòl pou rekouvri twati a akoz twati a koule depi lapui e fidèl yo anba dlo. Ebyen, jan ke madam nan te di l la, li deja debake tòl yo nan lakou legliz katolik Sen Lwi Wòdfrans la nan komin Sen Lwi di Nò. Avèk nou, yon reprezantan, madam Wilmide Justin, pou ban nou plis eksplikasyon de tòl yo e de madam Wilmide Justin ke nou konnen kòm yon potansyèl kandidat nan depatman Nòdwès la. Bonswa madam, kòman n ye? Bonswa Top 20, bonswa tout moun k ap gade. Jan anpil moun konnen m, mwen se madam Ruth. Alò mwen se youn nan reprezantan madam Wilmide gen nan Sen Lwi di Nò. Jan ke madam Wilmide te pwomèt a legliz katolik la, Sen Lwi Wòdfrans, li t ap ba li yon kantite de tòl pou l kapab rekouvri legliz la akoz li koule. Ebyen choz di, choz fè, jodi a la a, tòl yo debake nan lakou legliz la, li vin remèt a legliz la yon kantite de tòl ki kapab kouvri tout legliz la nèt. Alò, madam Wilmide jan ke Top 20 sot di l lan, se yon potansyèl kandidat. Alò, yon moun konsa ki kenbe pwomès li, se yon moun ki trè sansib pou moun, se yon kretyèn ke li ye, li gen kè sansib anpil, li renmen Bondye, e se youn nan rezon sa a ki fè ke li bay tòl sa yo jodi a. Envitasyon fòmèl ke yo te fè pou madam nan, voye bay madam nan. Alò, se pandan l ap pase, li vin nan yon aktivite, li tande ke legliz la gen pwoblèm nan legliz la koule, epi li deside pou l patisipe, pou l voye tòl pou legliz la kapab rekouvri. Enben, yon moun konsa, se yon moun ke nou dwe swiv, se yon referans, yon moun ki kenbe pawòl li, se yon moun ke nou dwe soutni, yon moun ke nou dwe mache ansanm avèk li. Enben, òganizasyon Yon Vwa pou Nòdwès ki gen kòm kòdonatris li Madam Wilmide Justin, nou pa sèlman fè politik, nou fè tou sosyal, se yon òganizasyon sosyo-politik. N ap envite chak moun k ap gade videyo sa la, vin jwenn nou, rejwenn nou nan ekip sa, nan bèl fanmi sa, afin ke nou kapab kontinye travay sa ke n ap fè a nan komin Sen Lwi di Nò e nan tout depatman. N ap tann nou. E sitou nou menm ki se fanm k ap gade videyo sa, rejwenn mouvman. Nou bezwen fanm ki pou leve kanpe menm jan avèk madam Wilmide Justin ki pou di non, nou bezwen yon lòt Sen Lwi di Nò, nou bezwen yon lòt depatman e nou bezwen yon lòt Nòdwès. Rejwenn fanmi sa pou ke nou kapab kontinye travay sa ansanm. Yon vwa pou Nòdwès se òganizasyon sa pa vre men e ki an konklizyon ki dènyè mesaj ke w ta kapab voye bay kominote nòdwizyèn nan? An konklizyon, ebyen, vini, n ap tann ou, n ap kontan resevwa w pou vin fè pati de bèl fanmi sa, de bèl ekip sa ki se yon vwa pou Nòdwès. Si w ta anvi vin rejwenn bèl ekip sa, nou konnen anpil moun konnen m, rejwenn nou. Nou genyen lokal nou nan Otèl 3 e mwa, vin nan biwo nou, di ou anvi rejwenn bèl ekip sa, afen ke nou kapab goumen pou Sen Lwi, afen ke nou kapab gen yon vwa ki pral reprezante Nòdwès ki se Madam Wilmide Justin.